E aswè a nou salye chak moun alawonnbadè, kèlkeswa kote w ap koute nou atravè lemond. E nou salye w, se byeneme frè nou e zanmi nou, e Charles Mackendy Désir, e ki toujou la ansanm avèk nou, e ki renmen pèp la, e ki toujou ap pale de sa k ka ede peyi a vanse. E nou pa la pou n fè preche vyolans, men nou pa la pou n egzije pèp la ay kraze brize, men nou la pou n fè moral. E konsa tou, nou la pou n kapab di ak tout moun ki vle fè peyi a tounen yon savann, ak chak moun ki panse peyi a se yon kote ki pa gen kloti, kapab antre jan y vle. E nou wè sa vrèman di. E nou menm nou la pou n denonse tout sa k pa sa, men nou avèk tout moun ki kanpe pou fè le byen. N ap remèsye anpil otorite ki gen anpil bon travay y ap fè nan peyi Dayiti, espesyalman avèk jounalis Bob C. Yon travay espesyalman k ap fèt pou ede peyi a soti nan sitiyasyon ke l ye a. Ba men nèg ki di ke yo la pou yo fè revolisyon, men ki la pou defann lajan e k ap itilize pèp la mal e pou kapab fè lajan sou do pèp la. E sa te vin yon gwo pwoblèm pou mwen menm, m te tande e nèg t ap ankouraje moun legliz ale. E yon moun ki legliz, m panse se pou yo kapab priye, paske solisyon peyi Dayiti, se fè Bondye fè w jwenn yon pen pou kapab manje nan nenpòt sikonstans sa kapab vini an, pou Bondye kapab akonpanye w. Men, gen yon bagay ke nou pa panse, e lè nou t ap gade de 22 kadav e ki te tere Bahamas yo, lè antèman sa yo t ap chante antèman sa yo, e antanke Ayisyen, frè nou, sè nou, ki te pèdi lavi yo, ki t ap al chache lavi, si nou t ap panse pou peyi, nou panse e politisyen nou yo, nèg opozisyon te ka pran konsyans, ki di an nou kole tèt nou ansanm, an nou resevwa e tout sa prezidan te di, ki te mete dyalòg nasyonal, e pou te kapab e gen yon dyalòg ansanm avèk tout moun pou ki kole, kolabore ansanm avèk li, pou nou kapab retire peyi a nan kriz ke l ye a. Lè n ap gade sitiyasyon e Ayisyen k ap viv lan Sendomeng, e sa vrèman tris e kòman e y ap fè Ayisyen yo pase mizè lakay vwazin nan Repiblik Dominikèn. E nou menm antanke Ayisyen, e nou menm antanke yon pèp ki te okipe yon peyi pandan 22 zan, e sa vrèman e kapab fè yon gran efè sou nou menm, e sitou nou menm e ki gen pwoblèm avèk peyi sa yo, e pou jan y ap trete nou, e trete san nou yo, paske sa vrèman difisil. E pou nou menm, malgre kòm nou pa nan pouvwa, e nou men nou kwaze men, e pa konsa nou te ka fè l. Paske nou konnen yon peyi, e rete yon peyi, politik rete politik, e gen peyi ou wè k ap itilize nasyon lan, fè yo pase mizè, maltrete yo. Malgre nou konnen Ayisyen fè anpil, Ayisyen bat kò yo anpil vre, men pa nan nivo sa yo te kapab e maltrete yon Ayisyen. Lè m ap gade jan yon Dominiken pèdi yon ti koulin yo e piti yo, pa konn se ti koulin ki fini yo, ki tounen yon frenn, ki antre nan kòt yon Ayisyen, pou wè de bout pwent koulin yo parèt konsa, e sa fè nou mal toujou, e men nou wè sa nou ta di, nou wè sa nou ta fè, nou pa ka di tout sa pou n di, paske gen yon leta, leta sipoze di yon mo, e vin gen yon bagay tou ke, ki fè leta pa ka di yon mo avèk peyi sa yo, avèk Sendomeng, paske tout nèg ki nan gouvènman, se la yo achte kay, se la yo gen biznis an Repiblik Dominikèn, la yo vin pa ka revòlte kont. E nou di mèsi avèk gouvènman ameriken an ki gen yon bon travay y ap fè e ki kòmanse bay yon lapè avèk nèg sa yo anba k ap fè dezòd, epi tout byen yo, eritaj yo, ki pa gen yon grenn dola se rann Ayiti. Men lè gen kouri, yo menm yo kouri, y al lakay yo, Etazini, epi pèp la yo lage nan kouri. E nou di mèsi tou pou pèp la ki kòmanse pran konsyans e ki kòmanse reflechi ke se nan fè nwa y ap mennen yo, y ap fè nou trayi tèt nou menm, yo ap fè nou tiye tèt nou menm. Yon prezidan k ap panse pou nou menm, enben yo fè yo, nou fè yo, yo fè nou rayi prezidan. E si pèp la te kanpe ansanm avèk Jovenel, m panse Jovenel te gen yon bagay li t ap fè. Nou pa vin pale byen de Jovenel, E la, men, e tout moun wè tout pakou Jovenel li fè pou li ka retire peyi a nan sitiyasyon ke li ye a. E n ap mande moun ki konn priye, ou kapab priye, paske sitiyasyon peyi Dayiti se priye pou Bondye kapab fè w yon pen kotidyen chak jou, pou w kapab manje, paske pa gen moun k ap panse pou peyi sa, e si te gen moun k ap panse, m panse, e sitiyasyon ke nou ye a, nou menm nou pa t ap janm la. E mwen menm, e antanke yon pèp, yon sèvitè de Dye, e nou pa ka gade sa konsa, e nou la pou n pale. Paske nou wè politik Ayiti kache, gen moun ki pè pale, sa vle di yon ensekirite peyi Dayiti konsène tout moun, tout pastè. Lè peyi a te bloke pandan kèlke jou, nou kwè legliz ou pa t gen moun, legliz ou pa t gen moun, sa te fè w mal. Men si w te lapriyè, ou te di gouvènman non, sa pa ka fèt, paske fòk yo mete yon lapè lan peyi a. E nou remèsye lame Dayiti nou wè k ap fè yon mouvman la, e pou wè si a soti lame a, pou kapab an sekirite peyi a, peyi a twò vay. An Repiblik Dominikèn, ou bezwen prèske 200 konbyen dola ameriken pou mete yon viza, e pou antre la antanke vwazin, e nou menm, Dominiken yo menm, lè yo bezwen Ayiti, yo antre lib tankou yon savann, yo antre jan yo vle. Nan tout peyi ke ou prale, bon, ou bezwen yon viza pou ale la. Epi yo, tout Ayiti, li moun antre jan yo vle, pa gen pò, pa gen pò pa kontwole, e nou wè peyi a tounen yon savann. Tankou 5 mèsenè sa yo te arete Ayiti, kòm nou pa konn vrèman detay la, paske sa yo di a nou pa ka konfime l, men nèg yo te antre, yo pa t tcheke, se paske nou pa gen yon peyi ki kontwole, okenn pò pa kontwole ladan. E n ap mande pou pèp la toujou pran reskonsablite l pou kapab e wè sa k bon, wè sa k pa bon. Lè yon moun ki mete w devan, ki ba w 1000 goud pou di ay lòk yon peyi. Men lè w fin lòk li, li menm, li retire manman l, li retire papa l, fanmi li, li pa gen yon goud, li pa gen kanè an Ayiti. Tout lajan li sere, milyon, milya, Etazini, e Laswis, enben, bank yo pa ka sipòte lajan yo, nou menm, yo itilize nou pou ap ban nou ti 1000 goud, pou n ay mouri nan lari a, e pou nou kapab boule yon peyi. Gen anpil nèg m wè ki sou Facebook kounye a, malgre ameriken fon bay yon ti poz kansela viza yo, men Agri ap fè je chèch toujou pou pèp kapab toujou renmen yo, nou wè yo chita sou Facebook tout jounen. N ap di zye pèp la toujou kale, menm jan w te fè 2 jou lekòl la, gen moun ki te fè 2 jou lekòl tou, e Bondye la pou li kapab ouvri zye moun pou wè sa ki byen, sa k pa bon. Si pwoblèm peyi Dayiti pa yon lòt bagay, e sa l ye. Paske Bib la di w respekte yon otorite k ap gouvène yon peyi, paske Labib rekonèt yon otorite. Toutotan pèp ayisyen pa gen respè pou yon prezidan, e n ap toujou nan mizè, paske lè w ap trete yon prezidan nenpòt bagay, ke li menm Bondye li menm li p ap janm dakò avè w, e a sa ke w ap fè a. E nou menm Ayiti nou toujou nan mizè, n ap toujou nan mizè paske nou pa respekte leta. E sitiyasyon peyi a tou p ap janm soti jan l ye a paske se leta ki pwoblèm nan, se leta ki vòlè, se leta ki gen gang, se leta ki gen bandi, e se leta k ap fè dezòd nan peyi ankò. Mèsi, e nou di chak moun, e jodi dimanch lan, se yon bèl plezi pou nou menm, pou nou te ka ansanm avèk nou. E nou gen lontan ke nou pa konekte pou nou bay nouvèl, men nou la pou nou retounen sou dosye yo ankò, paske nou te fè yon ti kanpe, gen yon ti pwoblèm de tan tou, e pa pè nou pè. Gen moun k ap di nou pè nou lage emisyon an, e pa pè nou pè. Men pwoblèm de tan, n ap jere tout bagay, e nou wè, e tout bagay pral refèt, pral reprann plas yo ankò. Nou te manke kèk materyèl tou, n ap aranje nou pou nou kapab gen yo. E konsa tou, nou te fè yon ti poze paske nou wè peyi Dayiti pa t bezwen nouvèl, men te plis bezwen dyalòg pou wè si te ka jwenn yon solisyon, sitou dyaspora ki bezwen antre nan peyi a. Nou wè lè yon peyi pa gen touris, e lajan pa antre, peyi a p ap janm devlope. E peyi Dayiti se youn nan peyi nan planèt la ki te ka gen plis touris dan lemond, paske nou gen yon tanperati, se nan tanperati a nou genyen an, se la te ka pran touris, te ka fè touris vin vizite, paske nou menm nou gen tanperati an nou, lè nou vle, e nou wè tout moun, e sa vle di yon moun k ap viv Etazini, Kanada, k ap viv Lafrans, pa egzanp, moun k ap viv Chili, lòt kot peyi fredi yo, e yo ta renmen al Ayiti, paske yon peyi ki toujou fè cho li menm, se sèl mwa desanm, ou kapab jwenn yon ti frechè. Nou menm Ayiti, nou kapab di nou fè, yo fè fredi, men yon moun ki vwayaje kapab di gen yon ti frechè pou nou menm Ayiti. Men malerezman, pa gen moun k ap panse, tout nèg yo se pran lajan al fè lòt nasyon rich. E gen anpil nèg tou, Ameriken sezi lajan yo, lòt peyi sezi lajan yo labank, sa pa janm pale. Men malgre sa, y ap toujou kontinye pou kraze peyi a. E nou panse si Ameriken te ka sezi kay yo, sezi tout byen yo, nou panse tout ta konstwi nan peyi a, yo ta sispann fè moun kraze peyi a, yo ta sispann fè moun vide lwil nan peyi a, yo ta sispann fè vyolans pase pitit yo, madanm yo ta p abite nan peyi a. E premye bagay pou nou pral mande pou Bob se fè, se pou Ameriken fè e voye madanm tout senatè, tout depite an Ayiti, yo ka ba yo aksè pou yo vwayaje, vwayaje men e pa rete Etazini, ou gen aksè pou kapab vwayaje fè kèlke jou oubyen omwen plis ke yon mwa. Men ou pa gen dwa ale rete tout bwa, fò w ap soufri ansanm avèk pèp la. E lè w ap fè pèp la fè masak sou pèp la, paske si fanmi w la, madanm ou la, pitit ou la, lè yo sot lekòl, ou ka mete entèdiksyon sou sa. Ebyen nou di w mèsi, pase yon bòn sware e chak moun kache w anba zèl Bondye, ke Bondye kapab kouvri w, sitou nan peyi n ap viv, nou bezwen apui Bondye, nou bezwen kache nou anba zèl li, paske nou wè se la ki gen lavi, e se la ki gen bonè, e se la tou nou jwenn pwoteksyon. E ke nan tout fòm, paske pa gen anyen mal ki ka rive nou. Anndan palman an, li bay lòt la lame moute, li voye tire lòt, enben nou menm, lè w kache anba zèl Bondye, anyen mal pa ka rive w. Yo panse mal la pou ou, yo panse pou yo fò li, y ap tann wè demen ki sa k ka rive w, men kanmenm, w ap sèvi Bondye, Bondye p ap janm kite w. Mèsi. E nou toujou avè w, nou toujou renmen w, nou pa rayi w, men nou la pou n ede w nan tout sa nou kapab. Pase bòn nwit, a la pwochèn.